yeah. Sa n ap gad la, sa n ap gad la, poko anyen. Senyè, dra sa reprezante latè, yon bòn tè. E kèlkeswa moun ki plante nan tè sa, se pou l rekòlte dans le nom de Jésus. Dra sa pa senp ankò. Le sang de Jésus. E m frape tout fòs malefik ki te kanpe kont yo pandan yo pral depoze anvlòp yo, nasyonal, entènasyonal. Se pou dlo a tounen an ven pou yo. Lonje men pou m Facebook la. Seyè, gen moun ki sou Facebook la kounye a ki pral plante nan dra sa an espri, pa MonCash, pa Cash App, pa Zelle, pa account ministè a. Dra sa l reprezante latè pou yo. Yo pral seme. Si yo te konn seme lan move tè, men se si aswè a, yo pral seme lan bòn tè. Aprè louwanj sa, aprè selebrasyon sa, nou deklare tout sa k te an pàn nan vi yo ekonomikman, dans le nom de Jésus. YouTube, Facebook, New York, Canada, Boston, Lafrans, e kèlkeswa kote w ye, atravè lemond, se pou anbago sa leve dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E m tande gon vwa ki di m, amèn, gon milyonè k pral sòti nan mitan w. M pa konn kiyès ye, men o non de Jezi, gon erè, gon erè bank lan pral fè, epi l pral tonbe sou account ou, resevwa l si w kwè l. Sa nou wè la, sa nou wè la, poko anyen. Yes. Sa n ap gad la, yes, poko anyen. Sa nou. Bonswa, bonjou, bonswa tout e fanatik Johnny Prod yo. Bonswa entènèt, kòman nou ye? E nan gade jodi an mwen tonbe sou videyo sa, mwen di fòk mwen fè yon ti pale sou li, m panse k ap trè enpòtan pou nou. Ok, e bon, n ap gade si yon pastè, yon pastè Ayiti, e ki pran yon dra blan, mezanmi, mes chers amours, mes chers amis, e pou ranmase ofrann ki di sa se bòn tè la. Ok, pa bliye, yon sèl parabòl mwen kwè ladann, se parabòl des semeurs, kote Jezi Kris te bay atravè Labib. Ok, bòn tè lan, li pa lòt kote ke lòske w ap tande lapawòl Bondye, ki se yon vrè kretyen, ou gen yon bòn kè. Ok, lè sa ou se yon vrè kretyen, lè sa ou se bòn tè lan. Jounen jodi an, nèg yo pran e pèp lan pou egare, pran sa yo rele kretyen pou egare, pran ayisyen pou makak. E bon, m panse m kapab di l konsa. Paske, jodi an, e moun yo pa preche levanjil ankò, yo pa preche lapawòl, ok? Yo kite labib de kote, mentnan se yon levanjil de pwosperite y ap bay. Yon levanjil de pwosperite. Kòman ou ka fè di konsa ke Bondye vin bay sa w genyen an, Bondye pa t ba w kay? Se vre? Pa fout travay pou n fè kay. Priye Bondye pou Bondye ba nou fòs sante. Ok? Priye Bondye pou l ba nou fòs sante pou n travay. Lè sa Bondye ap ba nou fòs sante, l ap ba nou travay pou n travay, l ap fè kay lan. An nou kite pastè magouyè sa yo ap pran ti kòb nan men nou. Di vin depoze kòb nan dra blan. O non de Jezi ou beni. Epi pou yo anrichi tèt yo, sa yo pral fè ak kòb sa yo? Pou yo manje, pou yo fè gwo vant, epi kounye a la pou yo anrichi tèt yo, epi kounye a la yo di w Bondye pral ba ou, Bondye pral sesi lòt bò. Ou pa wè kisa l di? Ou pa wè kisa yon pastè di? Se Bondye, li di w yon erè k pral fèt, yon milyonè pral fè yon erè. Nan ki peyi serye? Kòmsi yo pran nou pou ti egare, pou ti makak. Nan ki peyi serye, menm si yon milyonè ta fè yon erè tonbe sou kont ou pou yo pa retire kòb sa sou kont ou pou yo pa ta wè l? Mentnan, milyonè ap fè erè, epi kòb ap tonbe sou kont ou. Se egare yo ye, n ap pèdi. Ok. Wè, se egare. Se Ayiti ki gen peyi savann. Kòb ap tonbe sou kont ou, yo p ap konn sous li, yo p ap konn kote l soti. Anhan, kounye a nou pral pran tout ti sa n genyen, mete nan dra blan, epi bay nèg fè gwo fal, bay nèg fè gwo vant, epi di n ap anrichi. Youn nan bagay, ok, kounye a n ap pale serye. Mes chers amours, nou menm ki se kretyen jodi an, fòk nou chèche a konprann Labib, fòk nou kapab chèche a etidye Labib. Paske jodi an, moun yo pa preche la parole de Dieu ankò, yo plis preche sa yo rele pwosperite, di Bondye ap ba w tan, Bondye ap ba w sesi, Bondye ap ba w sesi, lòt bò, si w bay, si w bay ofrann, si w bay tèl ofrann. Non! Ok, nan Labib, Bondye pale de dim avèk ofrann. Ofrann nan se volontè. Li se volontè. Moun pa ka egzije w bay ofrann. Men dim nan se obligatwa. Ou wè sa m di w lan? Jodi a pou moun nan ap di konsa ke vin met ofrann nan dra blan. Kisa l pral fè ansanm avèk li? Sa e bòn tè lan. Ou beni. Jodi a legliz gen yon bagay ki rantre ladann se Kapchap, Zelle, Moncash. Y ap egzije moun. depoze kòb sou MonCash pou yo, y ap egzije moun fè Cash App pou yo, y ap egzije moun fè Zelle pou yo, yo anvi pran Zelle. Enben avèk zèl sa yo nou pap ka rantre nan syèl la tande mesye Bondye wè nou. Bondye ap avili nou tout nèt ok Bondye ap avili nou tout nèt. Lòt jou map tande pastè Makès kap di konsa ke la la bib pa la pawòl de Dye. Mesye gade Bondye wè je nou tande. Pa bliye nan Jeremi 23 vèsè premye Bondye di konsa lap chache tout pastè kap peri pèp li an, kap peri toupo yo lap chase yo tande. M swete nou al li Jeremi 23 vèsè premye a kontinye dakò Jeremi 23 vèsè premye nou menm ki se pastè magouyè jodi an m panse Bondye wè nou gade epi nou menm tou pèp lan priye Bondye pou Bondye ouvri zye nou pou n retire kò nou nan sa n ye a dakò pa bliye ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan pase abòne avèk chanèl Johnny Prod lan m pat ka pran pou ti bagay sa pou nou mèsi ok tchaw tchaw.